Cheri, apa w pase sou mwen kòmsi yon moun ou pa rekonèt? Sa gen? Poukisa? Poukisa kisa? Ban m di w yon bagay. M ap kalme w. Wè ou menm ou se yon vagabon. Ou pa t janm di m ou gen mennaj. Men mwen pa gen mennaj. Ou pa gen mennaj? Di mwen yon demwazèl, li nwa, li gwo, li wè m, m ap soti nan misyon, li kanpe, li tèlman di m betiz, li vide dlo sou tèt mwen, en, e kote di w pa gen mennaj? E l konn non w. Poukisa w kouri di se mennaj mwen? Ou pran m pou egare? Se verite. M pa gen mennaj. Petèt ke se kèk moun ki toujou wè nou ansanm epi ki fè sa. Men franchman, ou mèt kwè m. Ou gen kè w kanpe devan m ap ban m manti la toujou? E pa mennaj ou? Ok, pa mennaj ou, kòman l fè konnen w konsa? Bebe. M pa rele bebe. M rele Melou, ok? Melou. Ok, Melou. Dakò. Men, poukisa w pa ka tann? Sa m pral tande la ankò? Tout manti sa w ap ban mwen, ou pa konn ti dam nan? Je te dis que la vérité. Que la vérité, bébé. Melou. Sal menteur! Ou wè, ban m di w yon bagay. Ou pa wè m chanje? Gade m byen pou w wè. Ou wè m te konn abiye an ti granmoun, m chanje pou fanm ou an. Ou wè apati de jodi, bliye nimewo telefòn mwen. Bliye si w konn kote yon moun ki rele Melou. Bliye, ou tande? Bliye, met sa nan zòrèy ou, se gaston. Tande? Bliye m. Bliye m pi rèd ke premye kazak manman te mete sou. Tande pa pale avè m ankò. Lè m nan lari, depi w salye m ap fout ou yon kalòt. Melou! Pa pale avè m. Yo, men man sa vini, men. Kote l? Li dèyè a, men. Èske li peye baz? Men pa okipe w. Mèsi. Yo pa fè w anyen? Yo ban m yon kalòt. Oh, se konsa zòn sa ye la, zòn sa chaje vòlè wi. Si m pa t gentan rive a tan, ou t ap pèdi tout sa. Ou se yon bon sovè wi paske. Verifye, verifye si tout bagay ok la. Oh, mèsi. Oh. Oh, mèsi, mèsi anpil. Si m pa t la, tout bagay ou te ka pèdi. Mil mèsi wi. Ou pa fè yon bon ti gason wi. E sèl ou menm ki pou ta sove m wi. Mèsi anpil. Se pa mwen. M panse, m pa vrèman santi m byen paske. Ebyen fòk ou ale pou w al repoze w paske ou vrèman sou chòk. Kòm m wè ou sove m, m panse ou ka ban m nimewo w, n a pale. Non, pa grav. Sa w di m la pitit? Jan w tande a. Non sèlman l parèt, li vide dlo sou tèt mwen, l ap pale m de nèg, ou m pran nèg li nan men l, m mete l la nan de ti gason. Ah bon? Quelle est cette histoire? Sa k konnen pitit? M tèlman sezi. Po dlo m nan men m ankò wi, li pran po dlo a nan men m e l vide dlo a sou tèt mwen. E ki reyaksyon w? M pa fè anyen. Ah bon, ou pa fè anyen? Non, kisa m te fè la? Waw! Franchman, m pa konprann non. Moun nan parèt, li vide dlo sou ou, li sesi, li sela, nèg ki nan men w. Non cheri, wè si nèg la te nan men l, se nèg pa l li te ye, li pa t ap janm vin jwenn ou cheri. Ou pa konn bay repons, ou te sipoze bay repons sa. Ah, konnen, lè sa m pa t vrèman bagay. Wi, w ap fè, oh, ti sè levanjil. Y ap pase w nan tenten tou cheri. Konpoze sè levanjil ou tande. M tèlman sezi jou sa, franchman. Ou poko sezi? Non, m jis anvi, m jis anvi di w mèsi. Silvouplè, m pa kwè w ka refize m. Menm si w, kanmenm. Bon, m pa kwè sa oblije rive jiske la. Non, m pa ta vle l rive jiske la tou, men parapò avèk sa w fè pou mwen an, m twouve li ekstrèmeman enpòtan pou m pran nimewo w. On moun tankou w, m ta sipoze gen w nan kontak mwen. Silvouplè. Bon, e se pa yon bagay ke m renmen fè. M ap fè sa, donk, pou m jis asire m ke ou anfòm. Dakò, mèsi. Ou mèt mete pou mwen. Ok? Dakò, mèsi. C'est un plaisir. M kontan rekonèt ou wi. Dakò. E m pa kwè w gen mennaj non. N a pale sou sa. Dakò, bye. Reyaksyon ke w pa poze anfas demwazèl la li pa fè m plezi. M pa konnen demwazèl la. Li fè sa l fè a, ben, M pa okipe l. Nenpòt ou pa konn demwazèl la, li just parèt li fè yon tèl reyaksyon konsa, ou menm ou te sipoze reyaji tou, ok? Kisa m ta pral fè? L ap pale m de gason, wè lè sa m potko menm kòmsi wè se de li menm l ap pale menm. Se vre? Enben cheri ban m di w yon ti pawòl. Mete tèt ou an plas. Fè demwazèl la panse sa l te panse a se pa sa. Ok? Epi pou ban m rezilta. Ebyen ok. Sa pase. Nou prale? Ann ale non pitit. Mwen dakò cheri. Poko, m pa konprann non. Legliz ou ye la? M sot preche oubyen m sot adore? Bravo! M byen danse pou ou? Sa w fè la dènyèman la? Sa l ye? Sa w fè a? Ou pa konn kisa w fè? Oh. Ou wè m pa ka nan fè diskisyon toultan, toultan, toultan. Si w ap vini, w ap di m yon bagay, di m li. Si w pa ka di m li, al fè wout ou ban m pase. Ban m di w. Ou al rankontre ansanm avèk yon moun, fè diskisyon avè l, ou pran dlo nan men l, ou vide sou li, ou fè yon ekip skandal nan lari a. Hein? Mwen menm moun nan di w? Kilè sa fèt? Kounye a w ap pase m nan betiz, pa vre? Kòman m ap pase w nan betiz la? Ou pa konnen ke se ou te fè yon bagay konsa? Èske w si se mwen menm moun nan te di w? Ou pa konnen ou te fè yon bagay konsa? M pa raple m non. Men petèt ka yon rèv moun nan t ap fè. Nan rèv li di w li te wè sa oubyen ou menm ki t ap reve? Jan moun nan eksplike m aksyon an, m wè ke li pa lòt ke ou menm ki pou fè l yon travay konsa. Ou menm ki t ap reve a? Ban m di w, se jis yon zanmi m e ki ap. Poko. Èske m mande w tout esplikasyon sa? Èske w te wè tou m te wè moun mwen te sesi m te sela? Kote m gen tan pou moun? Kote m te kwaze avèk moun w ap di a? Paske moun nan di m sa. E si l di m sa, Moun nan di w mwen menm deyès menm. Yo dat sa m pako wè manzè menn. Manzè kilè li tap dyaloge a nèg lanmè a toujou menn. Blòdè a ka kenbe l tou wi papa. Tèt chaje menn. Ah ou byen konnen se ou menm ki te fè aksyon kounya la wap pale. Yo mesye sak gen la? Bon bagay. Sa w gon cho konsa w menm? Ah bon misyon m toujou pozitif. Tout bagay ok menn. Ti mawozo a pran nan kou a. Plat. Kounya lajan m konnen. Lajan w konnen. Alèz. Li DS sa mwen rapid. Misyon nou fini. Fin Bon sa travay n genyen? Sa n genyen menm? Èske w panse m ap fè yon bagay konsa? Daprè tout sa ke w te di, w ap anpeche m respire. Bon, m panse ke w ka fè tout sa, jis ou wè yon moun ap pale ansanm avèk mwen, ou gentan, ou gentan pa. Ebyen moun nan nan pou ou. Moun nan, sa moun nan ye pou ou? Bon, m pa Si moun nan pa anyen pou ou, m pa kwè w ka panse a sa moun nan di a, byen petèt ka e lòt moun, e pa mwen. Nou renmen lajan? Vi nou te an je la. Bon, vi nou te an je. Ebyen ok. Nou te wè sa tou. Lòt misyon. Yo, kolòn! N ap ale. Poze wi papa. Deja. Respè. Pale. Jan Melou eksplike m nan, fòk se li menm. Se Milou n ap tann la, zanmi m nan, zanmi legliz mwen an. Li ka prezante w li. Dat sa kote l ye, dat sa l pa. M rele l depi tann dat wi, m rele l depi tann dat, li di m l ap vini, li poko janm vini. Genlè l pran nan blokis, m pa konnen. Sa l te di w? Li te di w li nan wout? Wi, li nan machin wi, li te di m li nan machin, genlè l pran nan blokis. M pa konnen. Epi, epi depi lakay la m te rele. N ap pran ti pasyans kanmenm. Wi, epi depi lakay la m te rele li, m kite telefòn nan. Ou te sipoze mache avèk telefòn nan. Rele l la wi. Wi, m di w. Bonsoir. Salut. Wi. Men mwen, ou t ap ban m chalè konsa. La, mezanmi. Ah, m te gen yon bagay serye m t ap regle la. M pa di m pa serye non, men ou konnen. Anben, men FG mennaj mwen m t ap di la. Wè. Mennaj ou? Wi, mennaj mwen. E pa ti tèt tcheng tcheng menm jan avèk pa w la non. Eh, kalme w. Ebyen, anchante. Wè, e moun konsa yo pou pran, moun serye, men tèt tchong tchong, oh mezanmi, e moun legliz ou ye, fò pran yon moun ki ale nan sans legliz. Non, ou pa ka kritike yon moun konsa. M an prezans on enkoni, m pa konnen l, men sa w ap di an la, m pa renmen l ditou. Nèg mwen pou mwen cheri, m fè sa m vle, ok? M fè chwa m vle. M konnen ma cocotte, men m pa di w sa nan sans pou w fache, e zanmi m ou ye, m di w sa, m di w reyalite a. Ebyen m pa renmen jan de moun sa yo non mwen. M panse l ap vin ankò, bebe. Ou tande sou tèl? Ah, depi lè l ap mete m kanpe la. Aprè sa, sa k pase? Ah, tout bagay rezoud wi. Ah bon, nimewo tonbe? Ah, pou m di w tout bagay rezoud. Se pou tèt sa mwen. Ou konnen depi w met mari w sou kou, tout bagay ap rezoud. Se pou sa mwen, monchè. Ou konnen. Antouka, m se Milou. M se FG. Ah men ok frè FG. Dakò, sè Wi, frè. Men fò paw la dign pou yo rele l frè tou. Ebyen ok sè m. M kontan Oh, ou gentan ale, mezanmi. Wi, m gon bagay trè enpòtan m pral fè ankò. E ou konnen manyi m tou, manyi m ap tann mwen lakay la. Manmi w, ou kwè e manmi w? Serye wi. Anben ok, n ap ale. M kontan wè w antouka. Apa sa, ou pa gen anyen w ap ban m fè pou ou ankò? Ok, di m sa pou m fè. Ou pral rele misye. W ap felisite l, w ap remèsye l pou sa l fè pou ou. Ou konn mari w ka fè ti sa. Sa m konnen. Aprè sa, pou rekonpanse l, w ap envite l al pran yon vè ansanm avè w. Kèt menn. Konnen m gen pwoblèm avèk gason. Kòm se Milou nou t ap tann, li kòmanse fè ta. L ap oblije antre. Dakò. Kòm e madanm mwen, m ap fè sa pou ou. Men, pa pran abitid non pou ban m fè misyon sa yo. A papi, depi w renmen m vre, w ap fè sa? Ebyen, pa gen pwoblèm non. Lè li vini, lakay ou m ta swete w envite l, monchè. Sa w panse? Sa w panse si m envite l nan yon resto pito? Gen otèl. An jere sa. Fè sa mwen, mwen nan toujou sou men w. Pa gen pwoblèm. W ap soule misye. Depi w fin soule misye, w ap rele m. Epi m ap fin fè rès travay la. Ebyen ok baby, pa gen pwoblèm non. Sa k gen menm? Ou pral nan bendou m jodi an? Ah cheri, e pa jodi a, paske m gen lòt bagay ki pi enpòtan m pral regle. Men, m gen yon ti sipriz pou ou. M konnen. Depi e ou. W ap fèmen je w wi, m pa wè l. Dakò cheri. Ebyen fèmen je w la. Fèmen je w, vwala. Oh baby, Atan. Baby. Atan pa. Baby. Ouvè je w atan. Baby. Papi, papi, flè sa ke m pote ba ou an, se yon siy ki pwouve ke lanmou ke m gen pou ou. Li pa yon aza. Mwen renmen w anpil. Mwen vle w konsidere l kòmsi se te kè m m te lonje ba w. I love you, babe. Me too, papi. Ebyen, m pa rete non, cheri. Dakò, babe. N ap pale? Ok. Oh, sa e pa di? E, ebyen sa Sandra t ap di m nan e vre? Non, fò m al gad figi fanm sa.